Hello chérie, ou mande m pou mwen lage rès la pou ou. Ok, sa w ap gade a la se yon bèt wouj, mwen blende li, mwen koule l, apre sa mwen vide li nan bòl la. Sa se sitwon m ap prije. Sa se sitwon m ap prije. Apre sa, nou genyen baselo sa, nou genyen lalwa, nou genyen, sa se ji sitwon an, mwen vide l nan blendè a. Remèd sa se yon remèd m ap fè pou kis paske mwen al lopital la, yo di m konsa ke mwen gen kis e yo preskri m yon bann medikaman, mwen pa gen kòb pou m achte yo, mwen deside fè yon remèd natirèl. Jan w ap gade a mwen kale lalwa, sa se lalwa mwen fin kale l epi mwen vide l sou ji sitwon an nan blendè a. Wi se jan la epi mwen deside fè remèd natirèl pou yon mwa paske yo di remèd sa li vrèman bon, mwen deside fè l pou yon mwa aprè sa pou m al fè egzamen ankò. Mwen vide siwo myèl lan, sa non, se pa siwo myèl non ekskize m, sa se siwo kann. Mwen vide siwo kann ladan l, sa se lalwa epi sitwon an, mwen ajoute siwo kann ladan l. M ajoute l, sa se yon ti siwo myèl mwen ajoute ladan. Mwen vide l. Sa se baselo a mwen mete ladan l paske sa vrèman bon, li vrèman itil ladan l, mwen vide l ansanm. Lè m fin vide li, mwen bouche l epi mwen blende yo tout ansanm. Jan n ap gade a la, mwen melanje tout ansanm epi blende l. La m ap blende l, lè m fin blende l, m ap vide l nan ji bètrav mwen an mwen te fè ki pa t twò dlo, li vrèman près. Mwen vide yo ansanm, apre sa mwen brase yo. Epi mwen pral mete l nan frizè, chak maten m ap bwè yon vè ladan l. Lè l fini, m ap refè ankò jiskaske m gen on mwa ap bwè l, apre sa pou m ka re al fè egzamen ankò pou m wè èske m jwenn rezilta. Si m pa ta jwenn rezilta, m.